kitchen frames. Order yours today, 267-721-5653. Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Kòm nou kapab wè nan tit lan, jodi a mwen pral ba nou opinyon mwen sou moun ki natiralize. Alò, byen avan ke mwen kòmanse pale de natiralizasyon, de ba nou opinyon mwen, mwen vle eksplike nou kijan pwosesis natiralizasyon ye. Mwen vle eksplike nou kijan sa ye e poukisa mwen panse moun fè li, ok, epi aprè sa m ap ba nou opinyon m, ok. Donk, natiralizasyon, sa vle di ke ou al aplike nan biwo imigrasyon, ou di yo konsa ke, ok, ou pa vle tèl nasyonalite ankò, ou vle vin ameriken. E sa vini avèk anpil responsabilite, ok, epi sa vini avèk des prix, ok. Donk, lè m di des prix, tankou des prix à payer. Pou w kapab vin natiralize ameriken, ok, donk fòk ou fè yon nonb de tan ap viv nan peyi an, pou w ap travay, pou w ap peye taks, fòk ou pa nan okenn pwoblèm avèk leta, fòk ou omwen ou pa t vwayaje kite peyi an pandan omwen 6 dènye mwa yo, oubyen jiska 1 an menm. Donk, e fòk, si w te deja gen rezidans ou, si w deja gen rezidans, ou si w antre avèk rezidans, ou vin gen rezidans, ou kapab natiralize apre w gen 5 an ansanm avèk rezidans ou. Si ou marye avèk yon Ameriken, fòk ou tann 3 zan apre w fin marye avèk Ameriken an pou w kapab voye aplikasyon ale pou natiralize. Donk, lè w pral natiralize, fòk mwen di nou pwosesis natiralizasyon an kapab pran 6 mwa, ok? Donk, pou w kapab natiralize, donk, fòk ou premyèman, ok, ou ranpli youn nan fonksyon sa yo, swa ou gen 5 an avèk rezidans ou, oubyen ou marye avèk yon moun ki deja gen nasyonalite ameriken, oubyen yon moun ki deja natiralize, men fòk ou fè 3 zan ap viv avèk moun nan. Premyèman, ou gen yon papye byen long pou ranpli. Yo mande w, poze w tout kesyon, yo menm mande w pou ak de nesans papa Bondye. Tèlman moun sa yo poze w kesyon, ok? Donk, lè w fin ranpli tout papye sa yo, ou gen yon frè pou ou bay. Donk, tout sa m konnen ke se ke pwosès natiralizasyon se yon bagay ki kapab, pa pwosès, tankou tout aplikasyon, tout tankou papye, bagay ke w bezwen, fòk m panse ke ou, e pa m panse, m konnen ke ou omwen depanse ant 500 jiska 800 dola ameriken, depann de status ou. Lè m di depann de status ou, tankou gen de biwo ki konn bay èd pou sa, tankou depann de valè kòb ou rantre pa ane, pa mwa, yo konn ba w yon ti èd nan bagay sa. But biwo sa yo pa fasil pou jwenn, ok, fòk ou gen yon moun pa w ki konnen, epi fòk ou te vrèman tenas pou kapab jwenn èd sa nan men leta, paske leta ap eseye koupe tout èd yo konn abitye bay, ok, Ozetazini. Donk fòk ou se yon moun ki vrèman chèche, ki vrèman mache pou kapab konn sa. Donk, sa se sa. Apre sa, ou gen pou fè tès san, ou gen pou al fè anprent dwèt ou, kisa ankò? M kwè yo gen pou yo pran foto ou, epi ou gen yon egzamen pou pase. Ok, se yon egzamen oral li ye. Ou gen 100 kesyon pou etidye, men nan 100 kesyon, y ap poze w 10 kesyon sèlman. Epi nan 10 kesyon, fòk ou jwenn 6 nan yo, ok? 100 kesyon sa yo enkli tankou de kesyon sou istwa Etazini, tankou ki moun ki te premye prezidan, kisa ki nan lè 10 premye amannman, ki state ki kole avèk state kote w ap viv lan, ki non depite zòn kote w rete an, majistra zòn kote w rete an, tankou anpil pakèt lòt bagay, ki non prezidan peyi an, ki non vis prezidan peyi an, anpil pakèt kesyon. Donk se jan de kesyon sa yo n ap jwenn nan kesyonè lan. Donk fòk nou, y ap poze nou 10, fòk nou pase 6 nan 10 yo, epi apre sa pou yo pote, apre sa, y ap ba w yon papye, m panse, epi kounye a, y ap di w men kilè pou vin nan seremoni an. E menm lè w vin nan seremoni an tou, yo fè w konnen ke ou tankou ou vin yon rezidan, ou vin natiralize, donk ou se yon ameriken, yo ba w yon ti drapo, yo ba w yon sètifika natiralizasyon ou, epi apre sa, ou jwenn yon mesaj de prezidan, etsetera, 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 etsetera. Donk, epi tou, an menm tan tou, sonje ke lè w al natiralize, se ke ou give up nasyonalite ke w genyen an, ou rejte nasyonalite pa w, epi ou pran lòt nasyonalite an. E nan pran lòt nasyonalite, nan nasyonalite ameriken an, yo toujou poze w sa nan kesyon ke èske ou pare pou al nan gè pou peyi an. ou sipoze reponn wi. Si w reponn non, y ap tou diskalifye ou pou pwosès natiralizasyon. Alò, poukisa gen moun ki pito natiralize pase yo kenbe rezidans yo? Ok, premyèman, depi w natiralize ameriken, donk ou otomatikman fòk ou al chanje paspò pou w kapab gen yon paspò ameriken. Se pa sa, ou p ap kapab vwayaje sou paspò lòt peyi w lan. Ok, donk, otomatikman, ou vin natiralize, fòk ou chanje paspò w. Epi, chanje paspò, sa vle di ou pa bezwen viza pou vwayaje nan okenn peyi. Amwens ke ou pral pase plis ke 3 mwa nan peyi sa yo, ou sipoze achte yon viza. But, ou pa bezwen viza pou vwayaje al nan okenn peyi, se ke tout peyi prè pou ou. E dezyèmman, sa vin ba w dwa, plis dwa nan peyi an. Tankou gen sèten djòb ou ka aplike pou yo, paske gen de djòb, se ameriken sèlman ki kapab aplike pou yo, oubyen moun ki natiralize. Si w pa natiralize, se yon rezidans ou genyen, oubyen se yon pèmi de travay ou genyen, ou pa kapab aplike pou yo. Ou gen opòtinite pou kapab jwenn plis djòb, ou kapab vote, ou gen dwa pou vote aktyèlman, ou gen dwa pou ale nan meeting ki ap fèt nan town ou, nan vil, nan zòn kote ou rete, pou kapab tande kisa majistra nan zòn ou, meri nan zòn ou vle fè, sa l pa vle fè, si w gon plent pou pote, si w gon bagay ou vle fè. Anpil moun nwa pa konn sa. Se sa fè nan kominote moun nwa, yo pa tèlman fè reyinyon sa yo avèk meri, avèk majistra, paske moun nwa yo pa parèt. So, yo prèske pa fè meeting ankò. But nan zòn moun blan, tout moun fè sa. Sa se dwa de sitwayènte yo. Donk, sa se dwa de sitwayènte. E an menm tan tou, nan dwa de sitwayènte, gon bagay ki rele jury duty ki vrèman, vrèman annuiyan ki vini avèk sitwayènte ameriken. Sa vle di ke yo gon lèt leta ba ou pou al nan yon jijman, ou jis la w ap chita, w ap patisipe nan yon jiri. Se yon vrè case li ye, se yon vrè jiri ki genyen, w ap patisipe nan yon case kote, like, yon moun te fè yon zak, kounye a, like, y ap vote, si moun nan antò, si l pa antò, men se dwa sivik ou pou patisipe nan youn omwen yon fwa pa ane. So, sa, ok, m kwè m ka bay rezon poukisa moun, ki benefis ki genyen lè w natiralize. An menm tan tou, gen moun ki gen lontan y ap viv Ozetazini. Gen Ayisyen m konnen ki gen 30 an, 35 an, 40 an nan peyi blan, ok? Donk, rezidans, ou pa gen rezidans avi. Rezidans se pou 10 an ou genyen l. E chak 10 an, ou sipoze renouvle rezidans lan. Si 10 an rive ou pa renouvle rezidans ou, se pa pèdi w ap pèdi li, but fòk ou renouvle rezidans lan, sa nou rele green card lan. Pri li ap koute w pou renouvle rezidans lan, se menm pri li ye pou natiralize. Donk, se poutèt sa anpil moun tou natiralize lè yo rive sou 5 an. Kisa mwen panse de moun ki natiralize? M panse moun ki natiralize fè li pou fasilite lè choz pandan ke y ap viv nan peyi blan. M pa kwè ke yo fè li vrèman pou paske yo nye peyi yo. Ilè vrè ke gen moun ki nye peyi yo, ki vrèman konnen se ameriken yo ye, like, lè yo natiralize, yo di w kareman se ameriken yo ye, yo pa ayisyen, e tou, etsetera. Moun sa yo genlè sou lalin y ap mache. Donk, men mwen panse ke yon moun ki natiralize, se yon moun ki jis, li, sitou si moun nan gen rezidans, li fè li pou fasilite lè choz. Gen moun tou, ok, pa egzanp, ki marye avèk yon moun, se pa vle yo ta vle vrèman vle avèk moun nan, se pa viv yo te vrèman te vle viv avèk moun nan, but pou yon rezon ou une autre, yo marye ansanm avèk moun nan, yo fèmen, kon di pwovèb lan, ou fèmen je, ou bouche nen w pou bwè dlo santi, so ou fèmen je w sou kèk bagay, ou rete, ou rete, ou mize, ou mize ansanm avèk moun nan, jiskaske ou rache ti bout rezidans lan nan men l, oubyen ou rache papye citizen nan nan men moun nan, ok? Donk, mwen panse ke anpil moun natiralize jis pou sove yon sitiyasyon, pou fasilite lè choz. Men an menm tan tou, nou sipoze konsyan ke dèske ou natiralize, sa pa vle di pou otan ke blan pa ka retire l nan men w. Anpil dèfwa, anpil moun konn gen rezidans, yo depòte yo, mennen yo Ayiti, yo pran rezidans lan nan men w. Gen anpil moun ki konn natiralize, yo retire papye natiralizasyon an nan men w. Donk, menm jan blan ba ou li, ou fin peye tout voum lajan sa pou li, konsa tou, yo kapab pran l nan men ou. Donk, natiralize jis vrèman ede w tranzisyone nan yon pati de vi ou ki rann bagay yo yon ti jan pi fasil. But, se Ayisyen w ye, cheri. Ou vle tounen lakay ou, ou vle tounen nan peyi w, w ap kapab. Jis sèlman, m konnen ke si w natiralize, ou kapab gen pwoblèm. Si w vle fè kèk bagay nan branch politik, w ap kapab gen kèk ti pwoblèm pou w kapab fè sa. So, mwen espere ke nou satisfè de sa, paske se te yon moun. youn nan nou, m toujou renmen lè nou ban m rekòmandasyon, se te youn nan nou ki te mande m bay opinyon mwen, kisa m panse de moun ki natiralize. Yeah, se sa, m jis, m pa jije moun ki natiralize. Vrèman sa pa deranje m, paske m pa konn vi moun nan, m pa konnen ki panse moun nan, ki entansyon moun nan, m pa konnen nan kisa moun nan ye. Konsa tou moun nan kapab natiralize pou l ka fè bagay yo pi fasil, pou l rantre pitit li nan peyi a. E, oh, on lòt bagay mwen te bliye di nou, lè tankou si pa egzanp, manman w oubyen papa w natiralize, ok, si ou potko gen 18 an e ou t ap viv Ozetazini ansanm avèk paran w lè li fèt lan, ou tou natiralize tou, ok? Donk, anpil moun pa t konn sa. Ok, alò, se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi an, videyo avèk la vin long, mezanmi. Donk, ban mwen opinyon nan kòmantè yo, fè m konnen si nou satisfè, e m ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo.